Lè yo pale de moun ki te domine espas politik ayisyen an pandan 50 premye ane endepandans lan, sa vle di soti 1804 rive 1854, y ap site Jean-Jacques Dessalines, Alexandre Pétion, Henri Christophe, Jean-Pierre Boyer, elatriye. Men jamè ou p ap tande yo site Marie Madeleine Lachenay alyas Jude Lachenay. Nan videyo sa, m pral rakonte nou istwa youn nan fanm ki te pi pwisan peyi a janm konnen. Marie Madeleine Lachenay se yon milatrès ki soti Akayè. Nou pa rive jwenn dat egzak li fèt. Selon sous yo, li fèt swa an 1778, swa an 1782. Li se pitit Marie Thérèse Fabre ak yon kolon ki te siyen Lachenay. An 1802, Jude pral fè pitit ak Marc Joseph Laraque ki te kòmandan Akayè nan epòk la. Pitit la te rele Marie Joséphine Laraque ki te gen ti non gate Fin. N ap gen pou n fè yon videyo sou Fin, gen anpil bagay pou n di sou li. Men, ann tounen sou Jude. Apre kòmandan Laraque, Jude pral renmen ak Alexandre Pétion. Nou pa rive jwenn kòman li menm ak Pétion te fè rankontre. Jude pral fè 2 pitit pou Pétion, 2 pitit fi. Premye a te rele Célie, dezyèm nan te rele Hersilie. Lè Alexandre Pétion pral monte prezidan an mas 1807, Jude pral vin premyè dam. Pétion pral prezidan soti 1807 rive 1818. Sa vle di, Jude pral pase 11 an kòm premyè dam. Fò n presize, Pétion pa t janm marye a Jude. Apre lanmò Pétion, Jean-Pierre Boyer pral monte prezidan e Jude pral kontinye premyè dam. Istwa Jude ak Boyer kòmanse depi lè Pétion te vivan. Nou pa rive jwenn kòman yo te fè rankontre. Li trè pwobab pou se gras a Pétion rankont sa te fèt. Men sa ki klè, te gen yon relasyon ki trè trè fò ant Jouthe ak Boyer. Boyer se te yon veteran nan lame a, li te patisipe nan gè endepandans lan. Men se Jouthe ki pral bay Boyer yon karyè politik. Tout grad Boyer pral pran nan karyè li se gras a Jouthe ki toujou al pale ak Pétion pou li. Pa egzanp, lè yo kreye lagad prezidansyèl, se te yon paris pwason Pétion pral chwazi pou vin chèf gad la. Jouthe pral pale ak Pétion e finalman se Boyer ki pral jwenn pòs la. Jouthe pa t sèlman kontante l ede Boyer pran grad, li te konn pwoteje Boyer tou lè pòs li menase. Pa egzanp, an 1814, lè Lafrans pral voye Doksyonn Lavayis vin pale ak Pétion pou Ayiti tounen vin jwenn Lafrans, Boyer pral plede kritike fason Pétion te reyaji a. Pétion te dakò pou Ayiti dedomaje Lafrans. Boyer bò kote pa l te di si se li menm ki prezidan, pa t ap gen bagay konsa. Ironie de l'histoire, lè nou konnen se Boyer ki pral apwouve òdonans Chal 10 la. Men brèf, ann retounen sou sa n t ap di a. Kritik Boyer yo pral tèlman nève Pétion, li pral deside revoke Boyer nan pòs kòmandan gad prezidansyèl la ak kòmandan awondisman Boyer te ladan yo. Jouthe pral itilize Célie, ki se premye pitit li menm ak Pétion, pou al mande Pétion padon pou Boyer. Relasyon Jouthe ak Boyer a pral afekte Pétion anpil. Dayè, selon anpil kontanporen Pétion, relasyon sa a te pote anpil chagren nan lavi Pétion, sitou nan fen vi li, e se chagren sa a ki pral pote li ale. Pétion pral mouri 29 mas 1818. 31 mas 1818, Sena a pral mete Boyer prezidan. Jouthe Lachenay pral soti premyè dam Alexandre Pétion pou l vin premyè dam Jean-Pierre Boyer. Jouthe pral bay Boyer yon pitit fi ki te rele Azema. Jouthe pral kontinye enfliyanse Boyer nan desizyon li ap pran yo. Pa egzanp, an 1838, ta sanble Boyer te sou wout pou l demisyone. E ta sanble se Jouthe ki te konvenk li pou l kontinye. Tout bagay, kèlkeswa jan li bèl, gen yon lè pou l fini. Enben, se konsa, 13 mas 1843, Boyer pral tonbe apre li fin pase 25 an nan tèt peyi a. Li pral pran direksyon Jamayik. Jouthe pral ale avèk li. Jouthe Lachenay pral mouri Jamayik 22 jiyè 1843. Kòm premyè dam, Jouthe fè 36 an. 11 an ak Pétion, 25 an ak Boyer. Yon rekò absoli. Dayè, sinon yo bay Marie Madeleine Jouthe Lachenay se présidente de deux présidents. Gras a enfliyans li, li pral non sèlman bay Boyer yon karyè, li pral rive fè l prezidan. Endirèkteman, Jouthe pral enfliyanse destine peyi a. Bon, se la n ap kanpe ak istwa Marie Madeleine Lachenay alyas Jouthe Lachenay. Nou espere ou te aprann anpil bagay. Pa ezite pataje videyo a epi abone si w poko fè sa. Randevou semèn pwochèn pou m rakonte nou kijan foutbòl te fè rantre ann Ayiti.